Bonswa tout moun e bonjou ansanm avèk ou menm tou. Nou konnen deja se Dadou paw ki kontan antre lakay ou avèk yon videyo. Mwen vin adrese mwen avèk pèp mwen an ki se Ayisyen. Pèp kote mwen soti nan zantray li, la m fèt, la m grandi a, la m leve a. E peyi m renmen anpil ki se Ayiti a. Peyi m se peyi m. Si nou tande yon bri la, eskize mwen. Se yon pòt yon vwazen ap frape deyò a. Jodi a pèp ayisyen an lage pou kò l. Fòk nou kale zye nou pou nou wè. Nou lage pou kò nou. Nou pa gen moun ansanm avèk nou. Nou pa gen leta. Leta ki ta la ki pou pwoteje yon pèp, men leta se yon gang leta ye tou. Leta pa respekte moun tou. Leta pa la pou l bay popilasyon sekirite ankò. Leta plis dezòd. Leta plis an favè gang olye yo an favè pèp. Jounen jodi a, pèp la ap kouri pasi pala nan pwòp peyi l. Sa ki gen chans pran de twa rad mete nan yon moso chasè nwa, y ap kouri, timoun nan men yo, granmoun ap kouri agoch adwat, yo pa konn kote yo pral mete tèt yo. Yo touye yo. Yo vyole pitit yo. Yo fè tout kalite masak sou pèp ayisyen an. Ariel kòm premyè minis pa janm pale. Li pa janm di yon mo. Leta pa janm pale. Bandi ap feraye nan peyi a. Èske bandi plis ke leta? Èske bandi plis ke pèp? M pa kwè sa ditou. Si leta vrèman pa yon bandi, leta ta sipoze bay moun lapè ansanm avèk bandi sa yo. Bandi pa ka ap teworize yon pèp konsa. Bandi pa ka ap masakre yon pèp konsa. Bandi pa ka bloke yon pèp konsa, pa ka sòti al fè aktivite yo. Sa ki ta fè ti komès oblije kache. Yo pa gen anyen pou yo fè. Poutan, moun ki bay bandi yo zam nan, se pa yo menm bandi yo atake. Bandi yo atake ki moun? Bandi yo atake moun ki pa ba yo zam. Moun ki pa anpeche yo viv. Avan yo fè travay sa, yo te di wi, y ap goumen pou pèp, y ap goumen pou sesi, pou sela yo. Poutan, bouch zam nan se sou nou yo pwente l. Yo tire nou, yo brile nou. Polisye, yo brile, yo tire, yo fè tout kalite bagay. Fanmi yo pa menm ka jwenn kò yo pou yo antere yo. Tankou moun sa yo pa moun, bandi yo plis ke moun yo. Jounen jodi a, aprè tout sa pèp la pran, li leve kanpe. Li lanse yon mouvman ki se Bwa Kale. Ariel kòm yon granmoun entatad, granmoun sanwont, granmoun k ap fimen gwo krak, yon granmoun evade, yon granmoun vagabon sanginè, swadizan m tande ki se yon doktè, ki mechan, ki kriminèl nan nivo sa a, kote ki pa janm pale de sa pèp la ap pran, de mizè bandi ap fè pèp la pase. Yon rat mouri aletranje, li voye senpati. Li konn tout sa k ap pase aletranje pandan se tan nan pwòp peyi l, men l pa wè kòman y ap teworize pèp la, kòman pèp la ap soufri, kòman y ap maltrete pèp la, kòman pèp la nan mizè, kòman pèp la nan grangou. Pou premyè me, Ariel Henry jwenn mwayen, li fin bwè kont wonm ni, epi l moute yo ba l on mikwo, li moute vin radote nan zòrèy moun, li vin ap di pèp la bosal, n ap fè jwèt bosal, arete bandi, mennen bay leta. Kounye a se pèp la, wòl li se pou l arete bandi, mennen bay leta. Kote se gè an Ewop ki fè nou pa ka jwenn manje, manje chè, sesi laba. Granmoun sanwont, ban m mande w kont. Èske se pa nan Latibonit la w sòti? Ou pa konn ki kote ki gen dlo, ou pa konn pelig, ou pa konn kote pou al netwaye kanal, pou fè peyizan yo jwenn dlo pou yo ka travay, pou yo jwenn manje, pou yo pote nan mache, pou manje desann. Kote nou chita, n ap pran dola 50 sou yon dyaspora, nou voye kòb nou bay fanmi nou an Ayiti, Ameriken, nou ba li l Ayisyen, sa nou ba li a l pa ka fè anyen ansanm avèk li. Granmoun vagabon. Jounen jodi a, ou an favè gang k ap teworize yon popilasyon konsa. Ou se yon mechan, ou se yon kriminèl, ou se yon vagabon. Aprè w fin fè diskou tèt anba w la, diskou tafyatè w la, tout gang yo parèt vin bay presyon epi lòt moun menm ki pa konn kòman pou yo metrize yo, yo se pran videyo gang sa yo, voye yo pasi pala nan tout peyi a, bay tout moun ap pataje yo, kote toujou ap teworize pèp la plis. Kounye a pèp la vin frikat, li kanpe mouvman Bwa Kale a. Pèp ayisyen, ban m di nou yon pawòl. Si nou kanpe mouvman Bwa Kale a tout bon vre, se kounye a nou pral mouri. Ou wè jan yo t ap kidnape nou an, se te jwèt li te ye. Se kounye a yo pral kidnape nou. Se kounye a yo pral fè nou pase mizè. Se kounye a yo pral mete dife nan bwat jina, nan bwat galon, pou y ap mete lasi, pou yo fè lasi tonbe nan tout tèt nou. Y ap fè nou kouche pou nou mete zòrèy nou pou yo lage lasi e galon cho yo anndan zòrèy nou. Si n pa pran desten nou an men. Si n pran nan presyon Ariel, epi plis chèf polis la an Ayiti kòm yon vagabon ankò, ki rete polis la sou kous li, ki fè polis la pa ka aji. Sa k ap pase a, se pa li menm nou ta vle. E se pa sa nou vle. Men lè yon pèp lage pou kò l, kisa pou l fè? Lè se vagabon k ap dirije yon peyi, pèp la ap jemi. Pèp la nan soufrans, pèp la vin vyolan, pèp la ka fè nenpòt zak. Paske se vagabon k ap dirije peyi a. Lè se moun jis k ap dirije yon peyi, pèp la mache sou lwa, pèp la mache sou respè, li konn kisa pou l fè, kisa pou l pa fè, li konnen si l vyole lalwa, men kisa k ap tann li pi devan. Men pliske nou gen yon peyi, de grenn goch, se yon bann vagabon ki met ansanm, k ap teworize yon popilasyon, ki jwenn entènasyonal ankò, ki vle nou chita nan peyi yo pou n ap travay pou yo, pou n ap fè peyi yo bèl, pou n ap peye taks maten, midi e swa, strès nan kò nou, tout kalite pwoblèm nan kò nou, doulè nan kò nou. Malgre nou malad nou kouche sou kabann lopital, nou still ap panse avèk lè travay paske se lè travay la pou n jwenn, pou n peye bil nou. Poutan lakay nou pa konsa. Lakay nou nou pa t bezwen anpil pou n te viv. Yo wè peyi nou an, se yon bon peyi l ye. Pèp sa ka viv ansanm. Yo vin sal memwa nou, yo vin sal tèt nou. Yo vin mete nou nan yon sitiyasyon ke nou pa kapab jere, ki depase nou. Jounen jodi a, ou jwenn tout moun an favè gang. Tout moun ap defann gang. Lè m di tout moun nan, se vagabon ki nan gang yo k ap defann yo wi. Bon moun yo p ap defann gang non. Kè yo fè yo mal pou gang, men kè yo pa fè yo mal pou yon popilasyon, paske yo bezwen depòte nou. Si lòt nasyon swadizan ki di yo se zanmi Ayiti, ou panse se depòte yo t ap depòte nou pa pil pa pakèt nan pwòp peyi nou pou n vin nan peyi yo, pou n vin redi vin pase mizè nan peyi yo? Men kounye a yo lage yon chay sou do nou di Ayisyen ki sot Ayiti nan Joe Biden ap dòmi nan lopital Medical Center nan Boston. Tout vye bagay ki pa bon se sou nou. Malgre moun k ap soti Chili, Brezil, gen tout kalite nasyon ladan yo, men se nou menm yo di. Se nou nou sèlman yo site ladan l, yo sitèlman pa vle wè nou. Olye pou yo ba nou souf avèk gang sa, pou yo chache yon solisyon pou nou avèk gang sa yo, yo pito di y ap depòte nou pou nou vin nan peyi yo pito. Epi pou Ayiti ka rete pou l kraze, pou gang kapab dirije. Ayisyen kale zye nou. Mechan la pou yon ti tan. Mechan pa la pou toutan. Mechan pa ka dirije nèt ale. Jodi a, fò nou konnen se farawon ki devan nou. Se Ejipsyen ki devan nou. Nou pa gen pou n pè yo. Trè byento nou genyen pou n pa wè yo ankò. Paske mechan pa la pou tout tan. Mechan pa ka ap domine pou tout tan. Konnen nou menm nou se yon David. Se David nou ye. Se yon Golyat ki devan nou. Nou pa fè mal. Nou aji apre sa ke yo fin fè nou. Apre tout kou y ap fè nou kouri nan peyi a, nou aji. Pèp ayisyen, mouvman sa pa ka kanpe. Mouvman Bwa Kale a pa ka kanpe. Si l kanpe se pou malè nou. Mete fanm sou nou, mete gason sou nou pou nou pran peyi nou. Afè chèf polis ap pale, bobin. Afè vye granmoun ki gen daypè sou li yo rele Ariel Henry ap pale a, se grimas l ap fè. Se fimen l fin fimen. E sa l fimen lòtrejou premyè me a, sa vrèman di anpil pou li sa l fimen an. Li depase kapasite l. Sa fè l ap vin ranse avèk nou, l ap jwe nou yon pèp bosal, l ap di nou tout kalite bagay. Li pa respekte nou, ap pale de travay, gen travay nan peyi a. Kisa w fè pou pèp la? Mechan kriminèl, vagabon granmoun sanwont. Granmoun ti bout pantalon tchake, k ap mache a ti sapat menm jan ansanm avèk gang yo. Pèp la bezwen lapè, pèp la bezwen yon souf pou l viv nan pwòp peyi l. Moun ki di yo zanmi nou. Kounye a yo moute tikè 3000 konbyen dola. Kote pèp la jwenn kòb sa, ki kote y ap travay? Nou wè gen peyi ki vle ede nou vre. Se nou menm ki pou goumen pou nou met peyi nou deyò. Pa gen moun ki vle ede nou. Se yon bann asasen ki mete avèk entènasyonal pou yo fini ansanm avèk nou. Men nou mechan Ayisyen. Pou mwen nou, nou se Ayisyen. Pou nou mete avèk lòt nasyon etranje pou nou ap touye yon pèp konsa. Nou mechan anpil. Jijman pa nou triye. Jijman pa nou apa devan Bondye. Nou fè pèp sa soufri twòp. Nou fè pèp sa konn twòp bagay mal. Twòp move souvni. Anpil jèn tifi k ap vann kò yo jounen jodi a. Se pa sa yo te vle. K ap pral kouche a bandi, se pa sa yo te vle. Grangou pa dous, mwen menm m p ap fè l, gon lòt ki p ap fè l, men tout moun pa menm. E ou pa konn ki presyon tou bandi yo ba yo tou. Paske se bandi yo k ap domine Ayiti. Bann mechan, bann kriminèl. E ou menm frè m, sè m ki pral gade videyo sa. Si ou renmen peyi w, pataje videyo a tout kote. Pataje l espesyalman pou l rive nan gouvènman Ariel Henry vagabon granmoun, granmoun deregle sa. Granmoun sanzave sa. K ap fimen, k ap bwè tafya maten, midi e swa. Granmoun retarded sa. Fè l rive nan zòrèy li. Se te yon plezi. Babay.